m ban nou yon blag. Ki blag la? Ah, bon, konnen se mwen ki konn bay blag atè a, mesye. Se sa m konnen, m konnen ou konn bay blag wi, men papa, ban m blag pou fè kè m kontan, papa. Tande wi, Chenè. Tande wi, Ti Bale. Jackie, w ap tande? W ap tande w, papa. W ap tande, Ti Fadlen? La. M ap ban nou yon blag. Yon nèg ki gon mennaj, men misye gon jako. Kounye a. Kanpe la, pa di m kanpe w nan wout ou non. Kisa ki blag la? On blag monchè, sa vle di yon blag pou moun ri. Paske m konnen blag, se yon bagay yo bay van. Blag, blag, e pa blad. Ah ok, kounye a m tande sa w di m nan. Men pull up. Yon nèg ki gon mennaj, men misye gon jako. Kounye a chak tan misye soti, gon nèg ki rantre anndan, l ap ba madanm a misye sèvis. Kounye a lè nèg la vini, li di jako sa w te wè? Jako a di, men tèl moun ki te rantre anndan. Li di, li fin pull up, li fin pull up, li fin pull up a madanm misye. Kounye a, misye ale. Kounye a, li di, lè nèg la, chak kan nèg la soti se konsa. Chak kan nèg la soti se konsa. Kounye a, fi a vin kenbe se jako a k ap ba misye landjèz ki fè misye konnen. Kounye a, lè misye al travay, fi a fè yon gwo tou nan tèt a jako a. Sa w konnen, fi a pran jako a li lage l nan yon latrin. Apre de twa jou, fi a al twalèt. Lè, tande jako a rele kourou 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 anndan latrin nan. Kounye a, lè li debouche bouch latrin nan, li di, O, jako, koulè tou sa m fè nan tèt ou ou pa mouri? Jako a di konsa, ou panse m te ka mouri? Ou gen de twou anba bouda w ou pa mouri epi mwen menm ti tou sa k te ka tiye m? Wala, ou ban m yon blag m te ri, wè m jis pa ri. Wè, yon moun m ap tcheke ansanm avè l la. Gade misye. Yo, ban m di w menn. Sa pa sa menm bebe w ap pale la frè m. Mwen an pale la frè m, moun sou de di m genlè m ap tcheke avè manzè la frè. W ap byen pase. Lè m pa kache di w menm byen manzè frè. Serye papa? Byen manzè. Bèl timoun. Bèl timoun papa. M pa ka kache di nou, m pa ka kache nou. Konnen byen konsa wi frè m bèl. Oh, kiyès sa? Se pa Ti Bredjin? Ti Bredjin, Ti Bredjin, Ti Bredjin malè, Ti Bredjin malè. Shit, m poko fin tande Ti Bredjin. On Ti Bredjin pa on jwèt mesye. Je vin jere nou la mesye. Yo, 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 sa gen la, mesye? Sa k pase, papa? Ah, mesye, kou m byen di nou, mesye, mwen, se yon nouvèl m pote la, menm chita, m pa ka chita. Sa k pase? Ki nouvèl li ye? Monchè, si w pa ka chita. Ou konn sa gen la menm? Ah, nou pa konnen sa gen la? Non, m ap tande w. M fè premye lo nan bòlèt. Kisa w di la? Kisa w di la kwa? M fè premye lo nan bòlèt. Ki jan de bòlèt? Papi gen anpil lèt. Ah, bon depi m di w m fè premye lo nan bòlèt. M fè premye lo nan bòlèt. Bòlèt sa yo, m konnen yo jwe, yo ba w ti fich la. Ti Bredjin, ban mwen fich la. Jis la Jezi vini. Ban mwen fich la, Ti Bredjin. Ah, monchè. Ban mwen fich la, monchè. Ti Bredjin, Ti Bredjin ap di nou li fè premye lo nan bòlèt. Ale, wè, 300 goud. Ah, tande mesye. Ah, men ou te jwe ak Mwen, mesye. Pa pran konsa, Ti Bredjin. Mwen, mesye, dapre sa m konnen, mesye, depi misye, depi Ti Bredjin di sa, sa nan bò, li fè anpil lajan, mwen, mesye. Mwen, m pa bezwen pou misye ban m plis ke 300 dola, mesye, pou misye ban m. Mwen, m bezwen 200 dola. Enben, lè nou, ou di w bezwen 300 dola, isit di bezwen 200, e mwen pou konbyen m ap bay di m bezwen menm? Enben, w ap ka ban mwen yon 500 dola yo? Ah, monchè, bon, se zanmi m nou ye, sa ke nou mande m ap bon. Pou nou wè se si te jwèt. Bon, yo. Ban mwen fich la, Ti Bredjin. Yo, yo, tann, gade. 200 dola sa. Ou menm. G Fradley, G Fradley, pou wè si te jwèt, wi. Si tèlman m santi m kontan. Tande, si tèlman m santi m kontan, wi. Men kle moto a. Men. Ou ban m moto a? Men kle moto a. Ou ban m wi? Ah, ou pa kwè si m ba li toujou? Non, paske ou pa ban m papye. Bon, m ap ba w papye. Men m ap ba w papye a. M ap ba w papye. Genlè se sa k fè li pa t di anyen depi talè a. Li chita nan blòk la, li pa di anyen. Wè, wè, papye a tou kachte. M mete l nan sache pou si toutfwa lapli tonbe, li pa mouye. Men. Mesye, nou na degaje nou ak misye, na pran kòb ki nan men nou. Degaje w, jeto, paske mwen 200 dola pa m ap tann la menm. M p ap di anyen. M p ap di nou anyen. M ap tann lajan m nan. Se kounye a misye bòs. Mesye, lè yon nèg gen yon bòs, yon bòs la yon jwèt non. Ba non tenten. Bon mesye, wè la. Bon kote m ap pale nou an la, kounye a m gran nèg, m gran nèg. Ti Bredjin, e pa nan kesyon de gran nèg. Ban nou wè fich la. Mesye, m gran nèg pou jis lè Jezi vini. Ti Bredjin. Bon mesye, nou pa kwè si m gran nèg toujou. Se lè w ap triche. Moutre nou yon ti egzanp ankò. Wi. Paske kè m cho, 200 dola pa m nan. Men, ou wè ki sa toujou. Ou wè. Se kounye a koumanse kwè Ti Bredjenn sa ka nan bòlèt la vre. Se kounye a koumanse kwè. Sa yo jwèt yo ye pou mwen mesye. M gran nèg. M gran nèg, m gran nèg, m gran nèg. Mesye, eskize m, m pa konn pou nou, non, mesye, m kòmanse. M gran nèg, mesye. M gran nèg. Balo, Ti Bredjenn. M pa vle sa ankò. Balo. M pa vle sa ankò. Balo. Ah, kisa? Ah? Gran nèg ou ye. Yo, ou mèt pran. Gran nèg ou ye, m te nan nwa la. Misye gen lòt bagay la ankò, li ta tou pran sa. Lè fini, an palan de sa, an palan de sa, w ap di bon wè fich. W ap di bon wè fich. Bon, ou kòmanse manti, m ap ba w wè fich la. Mwen, m pa bezwen wè menm. M pa bezwen bagay, m pa bezwen bagay moun ap pale. Menm si gen, pa gen, mwen m deja toka. Mwen deja toka. 300 dola, 1500 goud. Depi w gen kòb, m gran nèg tou, monchè. Mwen se manti m ap ba w. Men li BBL. Gade pou wè. Misye gran nèg pete, mesye, tann mwen, ban m fin. Poko gade, e pa nou vle gade anvan m. Tcheke fich la pou wè non, men. Tcheke fich la pou wè. Bon, mwen nou vle gade anvan m. Talè, fò m ranje mont lan ya pou misye ankò. Kè m ka kontan pou granmesi, m pa kwè non. M pa kwè bagay sa, kè m ka kontan pou granmesi non. Mesye! Misye te gentan pale ak Fadlan, tande, men sa 300 goud misye fè, Mayko sa gade pou wè. Gade. Bon, mwen konnen m pi wè pase w, nan bagay sa yo, konsi la, se la yo m leve. Pou fini ba lòt nèg yo gade, sa pa enterese mesye. 300 goud misye fè vre, mesye. Ban m wè, mesye. Mesye! Ti bale. 300 goud misye fè. Kèt men! M gentan kontan si misye la, la ban m 500 dola, 300 goud misye fè. Mwen m te pale w. Mwen m jwenn mont pa ba. Ti Bredjenn. Men, kenbe sa pou mwen. Gad koze, misye gentan ba lòt moto, li ba moun, li ba lòt kepi. Oh! M ap byen pase. Gade. Lè w panse w mete Kòman 300 goud ou fè a, mesye? Ou pa byen wè, Mayko sa gade pou mwen ankò. Li pa byen wè, fòk mwen gade pou mwen. Ou wè mwen menm ki gen zye pase tout nèg wè la, ou wè la. Men li. 300 goud. Anmwe! 300 goud. 300 goud misye fè wi. Anmwe, anmwe. M pa byen, mesye, men m pa, men gen Shit! Men gen pa pale. Men pa pale di moto a, mesye. Anmwe, 300 goud. Li pa wè kite se mwen atè a ankò. Bon, bon, 300 goud m fè. M gen la, m pa ka bon ankò, monchè. M pa bon, m pa wè yon de. Mesye, m te fin byen kontan la, mesye, m panse m ta pral byen pase. Ah, mesye, m te fin byen kontan, m panse m ta pral byen pase, mesye. Oh, ah. 300 goud ou di m fè, wi. Monchè, m dekouraje. 300 goud, ah, 300 goud yo di m fè, wi. 300 goud, wi. E si mwen menm te gentan bay la, te pran nèt. 300 goud, mesye, M ale, m ale, mesye. Ale, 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 vye bagay, se pou Fadley te vann moto a. Paske m te fin bon wi men. Lò kote nèg la byen pase mesye, nèg la byen pase. M gentan fin konte si misye, m ap fè 500 dola la. Nou pa bliye mont lan. Gade mesye. Yo, Ayiti menm, m te panse m vann moto a wi. Ti Fradley menm. Moto a frè misye ban nou, se paske yo t ap mache a pye frè m. Mwen pa renmen panse sa w fè a non. Ditou. Bon, m konprann sa w di a se vre men si w te wè n ap mache a pye, te vann moto a nan men. Men m pa di m pa gen okenn travay nan men m, m p ap travay, m pa gen okenn kote m ap desann si m rive. Moto w wè la, se frè m gen nan men ladan l. Bon, m t ap vann ti moto a la pou yo, m pa gen, bon, m pa gen okenn sekou nan men m, m p ap travay, se pa gen yon kote ki te ka ban m èd pou m te ka ale nan wout la. Men m pa di nou, m bezwen manje, mwen vle konprann moto a wi. Vrèman, m ka konprann ou pa gen yon patwon k ap ede w. Vrèman, men, imajine w, si pa ta tou ka yon jou ou jwenn yon moun k ap ede w, e menm moto a kapab ede nou, depi nou konnen sa n ap fè, li ka ede nou. Se sa w pa konprann nan. M pa t sonje li te menm gon patwon m te gentan pale ak li l ap vann moto a ban m rele l. Enben, atoulèka rele l, konnen n ap tounen a pye. N ap tounen a pye menm jan ankò. Ala mwen pral pa dri bòs. M pa konprann ou menm non men. M gen mak yon moto bò pou vire bòs. Oh, l ap fè m byen anpil wi patwon. Bon jere dil yo monchè paske jan bagay yo ap tonbe la yo pa bon pou nou menn. M ap tann ou. Lè m soti ou manke ban m rezilta. Ya men. Papa padone m men. Ah mwen ja piti mwen ye wi men. Lèt tan ban. Ok men. Di m non kòman ye ake di ake medam yo menm nan bandè a. Atchè nèg. Oh, an palan de sa di, mwen gon ti fanm ki te apresye wi, li te mande mwen gon ti dam ki t ap mande m pou wi men. Kiyès li ye la piti? Ti dam yo rele Rosie wi. Rosie? Wi. A ti fanm nan bandè a? Wi. Mwen manzè li pa mal non. M te di ban m nimewo a pou m wè l ap di. Anben, pa gen pwoblèm, m ap pran nimewo a e fè nimewo a sonnen, men ou konprann. Anben, pa gen chè. Fè nikel sa, sa m ap ba w moto pou gen kontwòl a tout bagay yo nan lari a. Ya, men ou konnen m ap toujou ak ou, men. 100%. M gon lòt piti m ap mete avè w nan game nan. M pa vle fake non. Non monchè, misye orijinal li ye. Si te yon fake mesye yo mèt kite m pou kont mwen. Non, m ap jere w piti a menn. Piti vivan menm jan avè w. Pou nou fè rit lari a, epi tout bagay solo menn. Ou konnen m ap bezwen fresh tou pou m mouri. Ah monchè, ak bòs ou ye wi frè. Bon m di m ap achte moto pou ou anpi w ap mande m fresh ankò menn. E pa mwen k jere w. Ou pa bezwen fache konsa. Non m pa fache men ou konnen konsa m se bòs. E kilè w ap ban m moto sa la konsa? Moto a? Kenpòt lè m jwenn moto a, depi m jwenn mwen m toujou se dilè m yo, ansanm ak di w la, kenpòt lè yon nèg ta rele m, te di m li gon moto pou vann, m ap tou achte. Wè pandan m ap pale la depi yon nèg rele m la m ap tou achte. Tann mwen, tann mwen piti m gon apèl. M pa konèt misye non. Alo? Oh! Alo patwon? Sa k ap fèt? Monchè nèg la n ap boule wi frè. Frè m jis rele w la yon afè m te fè avè w la. M konnen wi se bagay sa ou fè a si demen ou p ap koupe nanm ou ap revann yo ankò. Se patwon m ou ye se ou ki gon benefis pou fè l menm. Monchè yon moto m gen m ap vann la menm. Wi yon moto m ap vann. Moto w konn wè m sou li a. Sa ti bredjenn malè te fin kado a. Anhan. Bagay nòmal papa, bagay nòmal. Bon, ou konn se pa twò mouye m pa ka kraze w twòp monchè. Ou mèt m ap lage nan men w pou 20 mil mesye. An ou sou paykè a? Enhen, di m non kisa li ye la Solo. Enhen. A depan lè monchè w deja konnen kiyès m ye bòs. Ya m wè moto a men. Ok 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 misye yon bon nèg li ye apa. Anben tcheke m lan baz men m baw pakè a la ak piti m ap vire la m baw pakè a m byen bezwen moto pou m ba piti a men ou mèt tcheke m lan baz m ap tann ou bò pakè a la men. 20 000 peso. Vini monchè ou deja konnen mwen avèw nou pa nan pwoblèm sa yo menn. Vini m wè moto a m tou peye w yon fwa, ou konprann sa map di w la. E pa pou demen map pral peye w non bòs. Anben dan bann, tchaw, map tann ou. One love. Ki news ou gen pou mwen la konsa? On moto piti, m deja pale w. M deja pale w, m ap achte moto a pou ou. M ap toujou avè w, menn. M ap ba w piti a sèlman veye. M avè w. Hey, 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 hey. Kisa mesye? Men bòs la, men bòs la! Banm vit! Toutan! Piti! Toutan! Kote la a? Men sa mesye la. Non, ou mèt mete m kanpe la, mèt mete m kanpe la menm. Sa nou manke nan peyi a, sa nou manke nan peyi a. Tande, tande machann. Ou konnen m pa vann move moto. Non, ti rasta toujou ap, ti rasta malè toujou ap pran moto a. Piti sa, èske ou renmen moto a? Sa va, alò papa. Se piti ou? Ya men. Ti Manno. Ti Manno, ti Manno piti. Jwe piti sa nan lari a, piti sa pa vire mal tou non, misye. A, fè vire men. E di m non men, konbyen kòb ou ba w pou moto a? Monchè bòs la se twòp de di w la. Monchè bòs la mouye, bon. M pa vle kraze pa w, se sa k fè m pa mande M pa ka jere w 20 milyon non men. E konbyen kòb w ka ban m? M ap ba w 15 mil pèso, 15 mil. Monchè, bòs la. Bòs la, wè, bagay nòmal. Konnen bòs pa konn nan fè ti kras pou lajan. Nòmal. Dja. M ap fè 18. Epi se ou konnen. Dja, piti, piti, n ap jere, kenbe sa. Pa gen pwoblèm afè nou, nou mesye. A nou deja konnen whatever sa nou te bezwen an, nou te mèt annik tcheke m nan baz. E pa bagay lajan piti. Shit! Gade mesye, di m se kòb nou vin bwè pou n ay bwè, pou n ay bwè oswa bagay mesye. Non, m gentan ba w bwa, m monchè. Sa vle di n ap mal vire, men M ap tou di nou sa. Chache ti travay pou n fè, w konprann? Chache ti travay pou n fè. Kenpòt lè, kenpòt negòs nou gen bezwen, nou tcheke. Tounen kòb ba w. Ebyen bòs la, sa ou t ap fè pou nou la? Kòm n abye kounya. Kounya travay n ap bezwen pou n achte yon lòt. Hey, bon, pa gen pwoblèm non, nèg yo ak mwen nimewo. Nou gen nimewo. Nou gen nimewo, monchè. Tcheke m nan baz. Dan, monchè. Sa m fè. Tcheke m nan baz, tande mèt. One love. Wi, bòs la, bòs la. Pa rete non. Dakò, m ap rele. Ya. Ya. Ti sa w wè. Pa kote m wè bòs la menm non. Moto la bòs la nan zòn nan, bòs la kote non. Bòs la sa k gen la bòs la mesye. Oh, ti jèn. Ti piti a m te di w la. Apèn m ap mande pou la bòs la, m pa kontwòl nan zòn nan menm. Kòman sa ye bòs la? Oh. Bòs la, sa k pase misye la bòs la? Non, misye kreve nan baz la, ansanm ak nou la. Fò w bay respè a. Kòman ye bòs la? Kòman w ye G? Mwen mwen la klè. Ebyen non pa m se G Ale, kounye a nou de sa se frè nou ye, tande mesye. Mwen ti Manno. Wè moto sa pou nou te pou nou fè la. Gade, gade, fò nou banm sèvis. Chanje nimewo media. Oh, m t ap fè erè sa. Gade mesye, m ap vire, m ap bay ban nou kòb pou nou vire. Non, men, kenbe kòb sa. Bòs la, an pale de sa, bòs la, mwen pou ki chofè a. Non, non, Ti Manno pou chofè a. Nou pa fè okenn diskisyon. On jou pou ou, on jou pou Ti Manno. Men sa, sa jere. Jere. Fè pridan nan lari a, tande mesye. Bon moto a nou demare. Mare. Fè pridan Ti Manno. Ok. Gade yon bòs nou gen non. Pale tande mesye, fè pridan. Ay Senyè oh. Depi maten m ap mache, m santi m bouke. Lè m te gen moto m pa te janm konsa. Gade kijan m tonbe mesye, gade kijan m tonbe, gade ti bredjenn mwen. Akoz m konnen m gran nèg, m ale m ba Jifradlen moto a. Ki bò m ap jwenn Jifradlen menm m ta pran moto a nan men mesye. M panse m gran nèg wi, m ba nèg la moto an, men kounye a men m ap mache a pye mesye. Se sa y ap di w la wi. Se de gen ki gen vre wi. Poukisa kounye a m pa gen moto, men m ap mache a pye. M pa jwenn yon moun ki di m ebyen ti bredjenn men an woulib, kote w ap prale. Ale m te gen moto. Tout moun ap di w ti bredjenn, e pa w a pye, vin nan men non kote w ap prale. Kounye a m pa gen moto, m pa wè yon chyen menm. Se lavi o, sa yo di w sa o. Lajan se lakay lajan ale. Kounye a m a pye, m pa jwenn yon chyen menm ki mande m. Oh, Jifradlen menn. E pou apiye. Monchè ti bredjenn, sa k pase monchè m pa ka kache w. Ko moto a? Monchè moto a, m te tèlman nan mizè, m te tèlman razè. M pa t ka tcheke w ankò, menm lè w te di m ou te sa ka se vre, m pa t ka tcheke w ankò. Monchè m gon bòs, m abitye ak misye, m te blije rele misye m vann moto a. M vann moto a pou 20 000 pesos. Li te vann li pou 20 000 pesos, li te ban m 18 000 pesos. Ki tenten konsa l di la? Ki tenten konsa nèg? Pa frèt, men pa frèt, ou pa bezwen aji konsa ou menm. M gentan fin boule kòb la. M gentan fin boule kòb la menm. Se pa si m te bare menm. Yo! M pa te gran nèg vre, m pa te genyen vre non. 3 grenn 100 goud m fè, 300 goud m te fè nan boul la vre wi nèg. 300 goud m fè. Lè m ba tout nèg yo verifye fich la, 300 goud. Mwen m panse m te gran nèg. M ba w moto a, men ou, sa se twò grangou monchè. Pou m ba w yon moto ou pa menm pou 1 pou 2 ou gentan vann li. Premye jou w te jwe bòlèt Ti Bredjenn. Men mwen m te fè pou mwen pa pran tan. Bon si m te konnen, m t ap joure nan kòb la, m te fè pou m boule kòb la. M te fè pou m boule kòb la. Paske m pa ba w manti, mwen fè lè ak kòb sa. Dezole, m p ap ka pran. M pa sote sa ka.